te pale w de lakwa. Moun ki te la dimanch yo, nou te pale w de lakwa. E nou te montre w enpòtans lakwa. E nou te di w, chak fwa ke ou pale de lakwa, gen 5 bagay ou dwe mete nan tèt ou, se sakrifis, imilyasyon, soufrans, sali, epi triyonf. Pou triyonfe, gen yon bagay ki trè enpòtan pou fè nan lavi w, se sa ki rele le baptême, le baptême d'eau. Frè Charles, nou kontan wè w. Nou konnen ou pa pote w trè byen. Frè Charles pa pote l trè byen. Li menm rele maten an, li di l pa vin legliz. Maten an men li la, li la bay, li la nan mitan. Nou bay Bondye remèsiman pou sa, frè Charles. Bondye beni. Le baptême. Nou pa pale w de batèm, le baptême d'eau. E tout moun ki gen Bib nan asanble a, m ap mande pou kenbe Bib ou nan men. Tout moun ki gen Bib nan asanble a, m ap mande w pou kenbe Bib ou nan men. Paske ou pral li pou nou. Maten an se nou menm k ap fè lekti a, se pa pastè k ap fè. Se nou k ap fè lekti yo, tout lekti yo nou k ap fè yo. Le baptême d'eau, nou pral montre w poukisa batèm lan li enpòtan. Poukisa batèm lan li enpòtan. Nou pral montre w konbyen de tan aprè yon moun fin konvèti ke li dwe batize. E nou pral osi montre w les étapes de la conversion ki mèt k ap mennen w nan batèm. An nou kòmanse avèk dènye ke nou te di a, les étapes de la conversion. N ap mande yon moun pou l li pou nou nan Matye, chapit 28, vèsè 19 e 20. Matye, chapit 28, vèsè 19 e 20. Nou pral pale la les étapes de la conversion. Oh, moun yo genlè pa konn Bib yo byen. Ok. Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon yo. Batize yo nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a. Montre yo pou yo obsève tout sa mwen te ban nou lòd fè. Sonje sa byen, mwen la avèk nou toulèjou jouk sa fini. Amen. Les étapes de la conversion. Nou wè 4 bagay la ke lè w al fè evanjelizasyon ke w dwe swiv. Lè w al fè evanjelizasyon, ou dwe swiv. Premyèman, li di w se pou ale. Si w chita lakay ou, ki evanjelizasyon w ka fè? Ou pa ka fè evanjelizasyon. Premyè bagay ke w dwe fè se ale. Ale, lè w fin ale, sa w fè nan dezyèm bagay? Ou fè dè disip. Lè w fin fè disip, kisa w fè? Ou batize yo. Lè w fin batize yo, ki fòs, kisa w fè? Amen. An nou di amèn. Èske nou wè sa? Bib la di premyè bagay ke w fè se ale. An nou di ale. Dezyèm bagay se fèt dè disip. An nou di fèt dè disip. Twazyèm bagay li di se batize. An nou di batize. E katriyèmman sa l di se ansenye. Lè w ap fè evanjelizasyon, nou genyen 4 choz pou nou fè. Se pa san rezon ke Jezi Kris bay li an òd. Ou ale, ou fè disip, lè w fin fè disip, ou batize yo, lè w fin batize yo, kounye a ou anseye yo. Li pa di ale fè disip, anseye, batize. Li di ale fè disip, ale fè disip, batize epi anseye. Si gen yon moun la ki chita nan asanble a, ou poko batize, poze tèt ou kesyon, sa k fè w pa batize? Poukisa w pa batize? Èske w pa yon disip? Si ta gen yon moun la nan asanble a ki pa batize, mande tèt ou, poukisa ou pa batize? Sa k anpeche w batize? Jezi Kris bay lòd la, li di, ale, faites des disciples, batize epi anseye. Men ou konnen, anpil, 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 anpil kote, yo fè de disip, men yo refize batize. Yo refize batize yo, yo vle fò disip sa a li vin pafè avan ke li jwenn le batèm. Èske se sa Jezi di? Ansèyman an li bon. Si w vle anseye moun nan tout lajounen, tout lannwit, li bon. Li bon aprè moun nan fin konvèti, ou ba l ansèyman, ou ba l ansèyman, ou ba l ansèyman, li bon. Men, li pa yon kondisyon ki endispansab pou moun nan li batize. A nan minit ke moun nan resevwa Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl li, li prè pou l batize, men fòk ou ka jwenn moun sa a pou anseye l tou. Se pa nou ki di li, se Bib la. Ou dwe batize. An nou pran de egzanp. Le jour de la Pentecôte, ke nou pral wè nan Ak chapit 2, n ap li sèlman vèsè 41. Ak 2, vèsè 41. Pa bliye m p ap li, se nou k ap li maten. Ak 2, vèsè 41. Kounye a nou pral tounen lekòl. Nou pral antre Matye, Mak, Lik, Jan, Ak dè Zapot, Women, 1 Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Filipyen, Kolosyen. Nou oblije. Ak 2, vèsè 41. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés. Et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Oh my gosh. Tout moun, le jour de la Pentecôte, tout moun ki te resevwa pawòl li le jour de la Pentecôte, yo tout, sa yo te fè? Yo te batize. Konbyen moun yo te ye? Anviwon 3000 moun le jour de la Pentecôte. Li vin ogmante de 3000 moun. Anviwon 3000 moun. Li di tout moun sa yo, yo resevwa pawòl la, epi menm jou a sa yo fè, yo batize. Yo pa ka tann dezan, twazan, katran, senkan an pou yo batize. Li di, menm kote a, tout 3000 moun sa yo, li di, tout se, tout moun ki te aksepte Jezi Kris, apre Pyè fin pale de la, nan Pannkot la, tout moun ki te aksepte Jezi Kris nan jou sa a, tout moun sa yo, tout yo batize. Konbyen jou yo te fè pou yo batize? Konbyen mwa? Kiyès ki ka reponn kesyon an? Konbyen mwa yo te fè pou yo batize? Konbyen mwa? Konbyen ane? Li di, menm kote a, à l'heure même, menm kote a, yo tout yo batize. Yo pa t fè yon jou. Menm kote a, 3000 moun sa yo, yo batize nan non Jezi. An nou avanse pi lwen. Lòt egzanp, nou prale nan Ak 16, w ap li sèlman vèsè 33. An nou pran 31 a 33. Ak 16, vèsè 31 a 33. Paul et Silas répondirent, Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Et ils lui annoncèrent la parole du Seigneur, ainsi qu'à tous ceux qui étaient dans sa maison. Il les prit avec lui à cette heure même de la nuit, il lava leurs plaies et aussitôt il fut baptisé, lui et tous les siens. Konbyen tan yo te pran pou yo batize? Ann nou pale, nan konbyen tan nou wè te pran? La li pale de Jewolye. Jewolye, se te chèf prizon ke li te ye. Ou konnen Pyè e kiyès? Non? Pyè e kiyès? Pyè e kiyès? Pyè e kiyès? Pyè e kiyès? Nou pa la avè m maten an. Men se pa Pyè, se te Pòl ak Silas. M konnen. Pòl ak Silas, aprè ke yo fin jete mesye yo nan prizon, yo mete yo kote ki pi fon, achene yo, pou yo pa janm soti. Men, lè yo te nan prizon an, yo pa t ap kriye, men Bib la di nou sa yo t ap fè, yo t ap adore, yo t ap loure. Pandan ke yo nan prizon an, vye chenn yo te met nan pye yo, li kase. Tranbleman de tè, tout pòt tout ouvè, e yo met Jewolia pou l veye yo. Jewolia panse ke yo kouri yo ale. M ta renmen lè te ou menm yo te met nan prizon pou jwè tout pòt leve, ou ta di m sa e Bondye k ouvè pòt sa pou mwen. Ou pa t ap rete, ou t ap prale. Men, Pòl ak Silas yo rete, yo pa kouri, yo ale paske yo te gen yon misyon pou yo te fè. Gen de fwa al nan prizon, ou ka pran nan prizon, ou kapab byen gen yon misyon voye la pou al fè. O, yo anchene m, yo voye m nan prizon enjisteman. Ou konn ki misyon Bondye voye w al fè ladan l? Pandan ke yo nan prizon, pòt prizon an ouvè, e yo pa kouri yo ale, yo rete. E Jewolia ki wè ke, ki panse ke yo ale, li pran epe l pou l te tiye tèt li, paske li konnen ke sa l pral pase. Men, Pòl ak Sila di, en, pa fè tèt ou mal, nou la. Jewolia emi. Li pa konnen sa pou l fè. Li mande yo, frè, mesye yo, kisa m dwe fè? Li reponn yo, se pou nou kwè o Senyè Jezi, epi ou va sove. Li kontinye ansègne yo de Jezi. Nan menm lannwit lan, Jewolia pran Pyè avèk Pòl avèk Silas, l ale, li lave Pyè, Pyè ak tout maleng ki te sou yo, paske yo te bat mesye yo anpil. Lè yo fin bat yo konsa, mete yo nan prizon, li lave tout bagay, tout kò nèg yo, epi li anseye yo lapawòl, li pale yo de Jezi. Epi, Bib la, kote sè nou an sot li a, di, se te nan lannuit sa te ye. Li di, menm kote nan lannuit lan, menm kote nan lannuit lan, lè yo fin lave tout plè, menm kote nan lannuit lan, sa yo fè, li anonse yo pawòl la, yo tout, yo te batize. Sa ke nou vle fè w konnen, nou pa di w ansèyman yo pa bon, ansèyman yo trè bon. Men pa mete l tankou yon kondisyon, fòk se sa ke moun nan fè pou l batize. Fòk moun nan pase yon seri de tan pou l batize. Mwen m ka di w kategorikman, si m fin, nou fin batize yon moun, nou pa jwenn nou pou anseye yo, sa kapab yon kondisyon ki pou ta fè nou ta di non. Men nou pa gen dwa di non. Men pawòl la, fòk lè w fin batize moun nan, fò w jwenn yon ti tan tou pou anseye moun. Batize epi anseye. Ann nou pran lòt, ann nou pran dènye egzanp. Nan Ak chapit 8, n ap li vèsè 35 e 36. Ak 8, vèsè 35 e 36. Epi Pòl pale, li kòmanse avèk pasaj li t ap li nan liv la. Li fè l konnen bòn nouvèl ki pale sou Jezi a. Antan yo prale konsa, yo rive yon kote ki te gen dlo. Lè sa a, nonm peyi Letyopi a di li, Bon, men dlo, kisa pou anpeche m resevwa batèm? Kontinye, non, sè. Aha, ou mèt kontinye. Filip di li, si ou kwè ak tout kè ou, ou ka resevwa batèm. Nonm lan reponn li, mwen kwè Jezi Kris se Pitit Bondye a. Apre sa, li fè yo rete cha a. Filip desann nan dlo a ansanm ak gwo chèf la. Filip batize. Amèn. Mèsi. Filip t ap fè wout li, epi li rankontre avèk yon lenik etyopyen. Lenik etyopyen, se gwo mesye ke l ye. Li reskonsab gwo bagay nan wayòm Etyopi. Pandan ke li sou cha li, nan lè sa a, e pa nenpòt moun ki ka gen cha. Bon, li sou cha li, l ap mache, li gen Labib, l ap etidye, l ap gade, li gen liv, l ap etidye, l ap gade, l ap li nan pwofèt Ezayi, men li pa ka konprann sa ke l ap di a. Men Lespri Bondye voye Filip bò kote enik etyopyen an, epi li mande li, Èske w konprann sa w ap li a? E li reponn, Kòman m ta fè konprann sa m ap li a, si yon moun pa esplike m? Sa m vin konprann sa, ou te mèt gen anpil konesans entèlektyèl, men si w pa genyen Sentespri Bondye a nan ou menm, ou p ap ka konprann Labib. Ou p ap ka konprann Labib, ou kapab fò, ou kapab wè nenpòt, kèlkeswa wotè ke w rive a, si w pa genyen Sentespri Bondye, ou pa ka konprann Labib. Sa te rive enik etyopyen an, sa te rive Nikodèm tou, nan Jan 3. Li mande li, si yon moun pa esplike m, kòman m ap fè konprann sa? Lè li fin esplike l, li pale l de batèm. Pandan y ap fè wout konsa, li menm avèk enik etyopyen an, Filip avèk enik etyopyen an, y ap mache, y ap pale, li gentan anseye l de batèm. Pandan y ap mache, y ap pale konsa, li gade, enik lan gade, li wè men dlo. Li di, bon, oke, kounye a men dlo, kisa k enpeche m batize? Konbyen tan l te pran pou fè sa? Se menm kote a, menm kote pandan ke l ap fè wout ansanm avèk li, li wè dlo a, li kanpe cha, epi li batize enik etyopyen an. Menm kote a. Nou vle fè w konnen, frè m, sè m, ke batèm lan, li enpòtan. Li enpòtan, si w resevwa Jezi kòm Sovè pèsonèl ou, li enpòtan pou w batize. An nou pa pèdi tan, an nou pa di mwen poko bon, an nou pa di m pa konn anyen de Labib, m pa kapab batize. Non. Ban m fè w konprann. Papa m se te pastè ke l te ye. Se te pastè ke li te ye. Avan yon moun batize nan legliz kot papa m te ye a, fòk ou ta, m ta di w fò yo ta di w pou w ekselan kretyen. San sa afè batèm lan se bliye sa. Fò w pran tout klas batèm, tout etid batèm ki genyen, fò w pran tout. Lè w fin pran tout la, sa pa ase ankò non. Yo fè yon klas, fòk ou pase klas la. Yo pral poze w kesyon, se si ou pase klas batèm lan, kounye a, ou gen yon chans. Ou poko fin bon menm si w pase klas la non, ou gen yon chans pou batize. Lè w fin pase klas batèm lan, avan w al batize, yo pran w, yo mete w kanpe devan, yo mande asanble a, Èske nou wè moun sa yo ka batize? Depi yon moun di w non m pa ka batize, se bliye sa. Ou p ap batize. Konsa m te gen yon kouzen, m te gen yon kouzen, li rele Maxi. M konnen li pral tande mesaj la nan YouTube. Kouzen m lan rele Maxi. L al mande yon ti dam renmen, ti dam, li te gentan batize, l al mande yon ti dam renmen, ti dam lan di non. Men ti dam lan te nan klas batèm. Li di, tande w a tande w ap batize, ou p ap janm batize. Li di ou p ap janm batize. Ti dam lan ale, li pran tout etid li, li pase klas batèm li, li fè tout bagay sa yo. Men kounye a nan legliz papa m nan, gen yon dènye etap, se pou temwanyaj ou, tout moun ba w bon temwa, ba w bèl nòt pou pase, pou batize. Lè ti dam nan ki rele Elinette pase devan, mete asanble a, kouzen m lan Maxi li leve men, li di non, Elinette poko bon pou batize. Elinette p ap batize. Yo kanpe li pa batize. Dezyèm tou, Elinette pa batize. Maxi di tout tan w pa renmen avè m, ou p ap batize. Se te konsa fò te gen bon temwayaj. Bon, alafen, Elinette te bezwen batize, li te oblije ale jouk Pòdepè. Lè li rive mache nan legliz Pòdepè, kounye a li batize, apre sa li retounen nan legliz. E te pou Maxi, li pa t ap janm batize. Sa se enjistis espirityèl m te ka rele l. Labib pa mande tout bagay sa yo. Li pa mande. Li mande pou w resevwa le batèm. M ap di w sa maten an, si w poko batize, se pran inisyativ ou pou w batize. Ki wòl batèm lan? Poukisa ou dwe batize? An nou li Women, tèks sa anlè a. Women 6, vèsè 4. Women 6, vèsè 4. Se sa k fè, avèk batèm nou an, nou te antere ansanm avè l. Nou te mouri ansanm avè l tou. Men, menm jan Papa a te fè l leve sòti nan lanmò avèk gwo fòs pouvwa li, konsa tou, nou menm, nou ka mennen yon lòt lavi. Amen. Ah, mèsi. Ou mèt kanpe la. Ah, poukisa w bezwen batize? Èske vrèman batèm lan l ap fè w sove? Èske batèm lan ap fè w sove? Èske paske w batize w ap sove? Batèm lan, se pa paske w batize ki fè w ap sove. Men batèm lan, li gen yon siyifikasyon trè espesyal. Batèm lan vle di ke, tankou tèks la sot di a, lè w batize, ou demontre ke ou mouri totalman avèk Kris, lè w anba dlo a. Ou mouri totalman avèk Kris. Ou di wi, devan tout moun ki la, devan tout moun k ap gade, ke ou mouri totalman avèk Jezi Kris anba dlo a. E lè w resisite, lè w leve anba dlo a, ou resisite avèk Kris nan yon nouvèl vi. Sela di ke lè w te plonje anba dlo a, se pa nouvèl vi a w te genyen avan. Se pa sa? Èske se pa sa? Ou plonje avèk dlo avèk kisa? Avèk tout peche. Èske se bon w te gentan bon konsa ki fè w plonje anba dlo a? Enben, ou pa ta bezwen plonje anba dlo. Ou plonje anba dlo avèk tout peche w. Epi ou resisite avèk yon nouvèl vi an Kris. E sa k fè tout moun ki di w ap sèvi Bondye, ou poko batize, ou chita nan legliz, ou poko batize, m a gentan batize, m a gentan batize, se la ou pran, se la ou pran nan sa w pa konnen an. Ou pa pèdi tan pou sa. Se yon temwanyaj li ye, yon temwanyaj piblik ki fè ke w konprann, ki fè tout lòt moun k ap gade, devan Bondye, devan tout moun k ap gade ke ou aksepte pou sèvi Jezi. Anba dlo a, ou mouri avèk peche, ou kite li, e lè w resisite, ou resisite avèk Kris. Se enpòtans batèm lan la. Tout moun ki poko batize, ki la nan asanble a, ki poko batize, n ap mande w pou pran desizyon an jodi a menm pou batize. E si w vin kot pastè a, ou di pastè a, Pastè, m bezwen batize jodi a, li pa gen dwa di non, li p ap batize w. Li pa gen dwa di non, li p ap batize w. Tankou enik etyopyen avèk Pyè avèk Filip, y ap mache ansanm, li wè dlo a, li di, Bon, kisa k enpoze m? Kisa k enpoze m pou m batize? Men dlo, poukisa m pa batize? Menm kote a, li batize. M ap fè w konnen ke nou pral gen batèm. Nou pral gen batèm. Si nou pa fè l dènye dimanch mwa septanm, n ap fè l dezyèm dimanch mwa d'oktòb. Make kalandriye w. Si nou pa fè l dènye dimanch mwa septanm, kòm se pou jèn li ye, nou pa vle pran l nan men yo, n ap fè li dezyèm dimanch mwa doktòb. E si w poko batize, wè avèk pastè a. Paske menm si m ta ou wè m ba w tout mesaj sa jan ke l fèt, m gen ti pawòl pa m avèk ou pou m di w. M gen ti pawòl pastè avèk fidèl li pou nou pale ansanm de batèm. Li enpòtan pou wè ansanm avèk li. Epi pou nou kapab pale pou prepare w pou le baptême. Dezyèm dimanch mwa doktòb ou dènye dimanch mwa septanm, m poko pale ak frè Jetro, m pa konnen. M pa kwè l ap posib dènye dimanch mwa septanm, men m konnen omwen dezyèm dimanch mwa doktòb ap gen batèm nan legliz la. Nou pa mande pou leve men moun ki poko batize yo non, n ap mande w pou al priye, mande Bondye pou li fè ke w batize nan jou sa. Nou kwè ke nan batèm nan, nou kwè ke w ap vini temwanye grandè Bondye. Croit, celui qui croit et qui sera baptisé, dit la Bible, sera sauvé. Celui qui croit et qui sera baptisé sera sauvé. Batèm lan, e pa li ki pral sove w. Tout moun konn kòman yo sove. Si m ta mande w kòman w sove, sa w t ap di? Ou t ap di selon Women 8, vèsè premye, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi, et cela ne dépend pas de vous, mais don de Dieu. Sètadi ke se pa batèm lan ki pral fè w sove, se lafwa ke w genyen nan Jezi Kris. Jezi Kris deja ba ou le salut, se ou menm ki pou ankadre l. Tou senpleman sa pou fè, obsève, obeyi sa ke Jezi Kris di. Nou kwè ke ou va pran inisyativ ou nan dezyèm dimanch mwa doktòb pou resevwa le baptême d'eau. Le baptême d'eau, pa le baptême par aspersion. Gen batèm dlo, gen batèm pa aspersion. Batèm pa aspersion, yo pran dlo, yo mete sou tèt. Men, pou nou menm kretyen, nou fè yon batèm ki rele batèm pa imèsyon. Sètadi ke yo plonje w antyèman dan lo. Menm jan yo te fè avèk Jezi Kris, plonje l antyèman dan lo. Menm jan Filip la te kanpe, yo wè dlo a, yo plonje l antyèman dan lo. Se sa ke nou fè, nou fè batèm pa imèsyon. N ap plonje w antyèman dan lo, anba dlo a, ou fini avèk peche, epi pou monte yon nouvèl vi nan Kris. Nou espere ke ou va avèk nou e ou va resevwa le baptême d'eau pli ta pou ane sa a, se dezyèm dimanch mwa doktòb. An nou di Bondye mèsi. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. An nou chante chante sa ankò ki nou te chante talè, Rends-toi maître de nos âmes. An nou chante li ankò anvan nou voye w ale. An nou chante li ankò. Rends-toi maître de nos âmes, Esprit Saint, Esprit d'amour. Esprit de Dieu, fais-nous sentir ta présence. De ta puissance et baptisez-nous de feu, Esprit de Dieu, baptisez-nous de feu. Chè Senyè, nou di w mèsi. Paske se ou menm sèl ki Senyè nou, sèl ki Bondye. Ou pli wo ke tout sa ki egziste. Pa gen yon Bondye tankou w. Tout sa ki egziste sou latè, sou syèl la, ou pli wo pase yo tout. Nou santi ke nou fyè pou nou adore yon Bondye konsa. Le Dieu de toute éternité. Yon Dye ki vrèman egziste. Yon Dye ki delivre pèp li lè li nan pwoblèm. Yon Dye ki te fèmen bouch lyon yo pou Danyèl. Yon Dye ki te ouvè an de lamè wouj pou pèp li. Se Bondye sa ke n ap sèvi. Yon Dye ki te delivre frè Livens nan aksidan, se li menm ke n ap sèvi. Yon Dye ki toujou la. Nou di w mèsi, Senyè, pou sa. Nan moman sa, n ap mande w pou avèk nou pandan rès jounen an. Nan tout sa ke n ap fè pou semèn nan, nou envite prezans ou kapab ansanm avèk nou. Lè nou nan lemonn, lè nou pami moun sa yo, sa yo ki pa vle w, sa k ap pale mal, sa k ap pèsekite nou, pou yo tout, yo pran konsyans, yo vini devan ou. Paske yo toujou rete avèk bra w byen louvri pou resevwa tout moun ki vin jwenn ou, kèlkeswa kondisyon yo. N ap mande w, Senyè, ou va fè chemen an pou nou. Beni legliz la, beni chak moun ki antre nan legliz la. Pèmèt jan ke yo te antre, se pa konsa pou yo sòti. Ke Lespri w kapab toujou ansanm avèk nou e ke nou kapab viv pou ou e pou ou menm sèl. O non de Jezi nou priye. Que la grâce de notre Seigneur Jésus, l'amour de Dieu, la présence du Saint-Esprit soit avec chacun de vous, dès aujourd'hui et éternellement. Bondye beni w, ale ak lapè Senyè a, pase yon.